Politoskopi, yon inisyativ Politikotèk nan tèt kole ak Radio Caraïbes. Avan pou yon tèks ki depoze nan palman an rive vin lwa, se pa de wout li pa fè. Se vrèman pa yon ti egzèsis piti. Anpil fwa, tèks de lwa yo konn bouke, tèlman y ap monte desann. Se paske li enpòtan pou nou konprann reyalite sa a, ki fè nan nimewo Politoskopi jodi a, pandan nou fèk gen lejislati sa a ki ale, nou pral pale ansanm de sa yo rele navèt palmantè a. Youn nan premye bagay pou n konnen, nan nenpòt peyi sou latè, depi n tande y ap pale de navèt palmantè, sèke nou nan yon rejim bikameral. Sa vle di palman an gen de branch, paske palman yo pa toujou gen de branch. Ann al wè kòman yo defini navèt palmantè a. Lè w tande yon politisyen, yon politològ, yon sosyològ, jounalis elatriye repete pawòl sa a, se yon fason pou eksplike lè 100 pa, monte desann oubyen vayevyen yon tèks jiridik ap fè ant de chanm yo pou yo tou de tonbe dakò sou li epi vote l san okenn nan branch nan palman an pa ni ajoute ni retire anyen ladan l. Nan langaj save yo, se pakou yon tèks lejislatif swiv ant de chanm yo lè gen dezakò antre yo, avan yo rive antann yo definitivman pou yo tout dakò sou menm tèks la epi vote l san ajoute ni retire yon yota. Chak asanble yo kapab egzamine, modifye oubyen rejte tèks adopte a, paske de asanble yo egalitè. Atik 119 règleman enteryè Sena Repiblik Dayiti a di navèt la ap fini lè yon tèks adopte san modifikasyon nan youn nan asanble yo apre ke tèks sa a te fin diskite e apwouve pa asanble ki te fè premye lekti sou li a. Navèt la pa ka fèt pandan plis ke de fwa. An Frans, dapre atik 145 konstitisyon an, lakoz prensip parite chanm yo, navèt la ka pran yon bann tan, toutotan gouvènman an pa monte yon komisyon pou jere sa. Ann Itali, navèt la pa gen limit. Bèljik te menm jan an avan 1993, men se pa konsa kounye a. Gen kèk gwo save ki panse ke navèt la ralanti nivo pwodiksyon lejislatif yon asanble. Twòp monte desann. Si kèlkepa yo gen rezon, nou dwe di tou, navèt la an jeneral poze pwoblèm se lè gen yon palman kote pati politik yo pa òganize, pa gen koezyon ant palmantè yo, e sa pran plis tan pou rive jwenn konsensis. Tèks yo konn pouri nan tiwa, plen pousyè. Chak chanm yo ap frape kote pa yo, men san yon koezyon reyèl ki anfendkont gen gwo ensidans sou rezilta k ap bay yo. Malgre tout sa ki gen pou kritike sou feblès navèt la, sitou lakay nou ann Ayiti, gen twa bagay li genyen kòm avantaj. Premyèman, li amelyore kalite pwodiksyon lejislativ la. Dezyèmman, li pèmèt anpil avi diferan eksprime sou tèks de lwa yo. Epi twazyèmman, li pwoteje sitwayen yo kont risk pou yon bann lwa tèt chat pa vote nan palman an. Mezanmi, n ap fini pou n di, se pa tout palman ki itilize navèt la kòm metòd pou rezoud dezakò yo nan pwojè ak pwopozisyon nòm yo nan mitan de asanble yo. Navèt la se youn nan metòd yo, men se pa sèl. Gen plizyè lòt. Antouka, sèl sa m ka di, si nou opte pou navèt la, fòk nou fè ansòt ke l efikas nan sans ke l ede asanble yo bay rezilta e dote peyi a de enstriman jiridik ki pou pèmèt li adapte l a devlopman mond lan, men pou òganize sosyete a tou swivan anje ak evolisyon ki fèt yo. Mezanmi, se vre gen anpil monte desann, men nou te ka fini tou pou n poze yon ti kesyon wi. Èske se lakoz navèt la ki fè kantite lwa mesye dam yo vote nan palman an li piti konsa? Ou sot koute Politoskopi. Ekri nou atravè tout medya sosyal yo. Politoskopi, la politique de A à Z.